Pafwa, doulè yo va tounen an jwa. Lafwa m nan Jezi se yon remèd, li chanje tou yo ki pi rèd. Moun yo ki gen anpil lafwa, doulè yo va tounen. Ayayay, m pa konn ki kòman, m pa konn, jodi a nou pran yon lòt dimansyon dans le nom de Jésus. Lafwa m nan Jezi se yon remèd, li chanje tout yo ki pi rèd, moun yo ki gen anpil lafwa, doulè yo va tounen an. Ayayay, ayayay, alelouya, alelouya, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou pral lage sèt kout Jezi. Lè nou rele Jezi, se sa David te di, lè m rele, quand je crie, je loue soit l'Éternel et je suis délivré de tous mes ennemis. Ann al rele Jezi. Jezi, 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 Jezi. Lè Jezi mouri sou Kalvè, amèn. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Kisa pou m bay pou m remèsye w, si se lavi m ki pa fin pwòp, amèn, si se lespri m ki boulvèse, men mwen Senyè, fè sa ou vle, ayayay, men mwen Senyè, fè sa ou vle, alelouya, men mwen Senyè, fè sa ou vle, alelouya, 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 alelouya. Letènèl vivan, zanmi m nanm nou vivan. Se sa David di wi, lè l rele Seyè a, Senyè a delivre l, li delivre l anba men tout èlmi yo, li bay èlmi yo, li kraze dan èlmi yo. Li di, David di konsa nan pawòl lan, David di konsa, ou fè m kouri dèyè èlmi yo, ou fè m kenbe yo, ou fè m kraze èlmi yo, ou fè yo fwete anba pye m, lè yo wè m, kò yo tranble, lè yo wè m, yo pè. Paske poukisa, zanmi m? Se pa paske nou gen fòs non, alelouya, men se paske gras Bondye kouvri nou, se paske pwisans lan nan nou, alelouya. O, pwisans sa ki genyen fòs, li gen pwisans, li p ap janm pèdi pwisans, alelouya. Kèlkeswa kote w ye, Letènèl dèzame, le rocher de ces siècles, agneau qui a été immolé pour le pardon de nos péchés, nan lè midi sa, chè Seyè, nou apwoche devan w, alelouya, piske w di nou vini, vini, vini devan w, vin plede, alelouya. Otè lan chante, li di, jwenn ak li nan lapriyè, o, alelouya, li di nanpwen fado ke Jezi pa ka pote, amèn, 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 nanpwen tristès ke li pa genyen tou, malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès, Jezi la pou toujou, zanmi m, alelouya. Etènèl dèzame, nou beni non ou, ou menm ki di nou vini jwenn ou, kèlkeswa eta peche nou yo, peche nou yo te mèt te wouj tankou kramwazi, ou fidèl, ou jis pou blanchi yo. Nou beni non Seyè, nou mande w padon pou lavi nou, nou mande w padon pou peche nou yo, lave kè nou Seyè, restore lavi nou, mete nou nan kondisyon pou nou fè sèvis ou Seyè, pirifye langaj nou, pirifye lang nou dans le nom de Jésus, amèn. Restore lavi nou Seyè, fè nou chache prezans ou, fè nou swaf prezans ou chak jou, menm jan yon tè sèk ki bezwen lapli, menm jan yon bebe ki bezwen manman li, amèn. Se konsa nanm nou bezwen w maten, aswè, lè midi sa. Se konsa nanm nou bezwen w, le rocher de ces siècles, le réparateur des brèches, agneau, ou menm ki se la yè la jodi a, pa gen tankou w, pa gen avan w Seyè. Nan lè midi sa, nou mande w padon, nou mande w lave nou, nou mande w restore, kache, pirifye, sanktifye, pwòpte, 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 pwòpte. Alelouya! Pwòpte, Seyè, pwòpte, pwòpte. Papa, o, ba nou fòm ke w vle, ba nou fòm ke w vle, Seyè. Nou di w mèsi pou lavi, mèsi pou dezyèm jou sa ke w fè nou wè nan, ou fè nou wè, chè Seyè, nan setyèm mwa sa, Seyè. Béni soit l'Éternel qui nous a pas livrés entre les mains de nos ennemis. Loué soit l'Éternel. Alelouya. Alelouya, glwa a lanyo. Alelouya, mèsi, se amèn, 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 amèn. Glwa a lanyo. Nou mande w padon, Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou ou. Mèsi pou konpasyon ou. Mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi pou lavi. Mèsi pou lavi. Mèsi pou lavi. Espesyalman pou lavi pitit gason sa, chè Seyè. Papa, li pa t la pou l te viv ankò. Mèsi pou lavi ou ba nou. Ou te retire l nan oksijèn, ou mete l vivan. Ou te retire l nan lanmò, nan sezaryèn, ou fè m vivan. Béni soit l'Éternel. Mèsi Seyè. Se gras a ou. Mèsi pou chak grenn moun ke Seyè, ke w bay opòtinite gen souf de vi sa. Nou beni non w nan lè midi sa. Nou mande w mare tout espri enpi, mare tout espri baka, kèlkeswa baka nan dlo, baka nan sous dlo, kèlkeswa kot konbinezon a fè, nou deklare se pou yo san efè. Alelouya. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser toutes les forteresses. Au nom de Jésus, kèlkeswa moun ki mare anba dlo, alelouya, m demare w au nom de Jésus, puisque w di tout pouvwa m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Tout sa nou mare sou tè, ou mare l nan syèl la, e tout sa nou demare sou tè, ou demare l nan syèl la. Nou mare ènmi, nou mare baka, nou lage yo nan twou san fon, nou mete dife sou yo, dife nan nò, dife nan sid, dife nan lès, dans le nom de Jésus-Christ. Deblokaj pou lavi nou, deblokaj pou nanm nou, libète pou nanm nou, libète pou nanm nou, epe pou Letènèl, epe pou lavi nou. Au nom de Jésus, epe pou Letènèl, epe pou nanm nou, dans le nom de Jésus. Ou di nan pawòl ou, menm lè n ap mache nan dlo, dlo a p ap efondre nou. Ou di menm lè n ap mache nan dife, flanm dife a p ap fè nou anyen, Seyè. Ou di w ap mache sou mechan yo, w ap kraze ba e avèk mato an fè w la, dans le nom de Jésus-Christ. Vwa w fè gwonde tonè, li fè anfante lè bich, vwa w fè dife soti nan syèl, ke dife tonbe sou tout mechan, espri koulèv ou san efè, espri simbi nan dlo san efè, revokasyon san efè, ekspedisyon san efè, entèpelasyon san efè, au nom de Jésus, nou gen viktwa depi a la kwa, pa gen mal pou nanm nou. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Nou libere, libète pou nanm nou, libète pou lavi nou, dans le nom de Jésus-Christ. Que fidélité de Dieu nan lavi nou, vive la fidélité de Dieu, fidélité de Dieu nan lavi nou, fidélité de Dieu nan lavi nou, fidélité de Dieu nan lavi nou, fidélité de Dieu nan lavi nou. Levanjil ou lanmò, levanjil ou lanmò, viv fidélité de Dieu nan lavi nou. Le sang de Jésus kouvri nou, le sang de Jésus kache nou, le sang de Jésus sou, le sang de Jésus nan matris ki gen pwoblèm yo, le sang de Jésus nan tout vant ki gen pwoblèm yo, le sang de Jésus nan fwaye ki divize yo, le sang de Jésus nan timoun ki malad yo, le sang de Jésus nan jèn fi k ap soufri yo, le sang de Jésus nan tout fwaye, le sang de Jésus nan tout fanmi, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang, le sang sa lè n site non sa, le nom qui sauve, le nom qui guérit, c'est le nom de Jésus-Christ. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus nan finans ou, ou menm ki ènmi an vòlè finans ou, ou menm ènmi an vòlè benediksyon ou, ou menm ènmi an vòlè levanjil lan, le sang de Jésus, dife au nom de Jésus, dife nan kan mechan, dife nan kan ènmi an, dife nan kan baka, dans le nom de Jésus, ou libere à jamais dans le nom de Jésus. Ke gras Bondye kouvri w, gras Bondye kache w. Bon priyè midi, soyez bénis au nom de Jésus, alléluia, amen. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w, ke Bondye restore w, ke Bondye fè w fè levanjil. Ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte Jezi, zanmi m. Paske lè w poko aksepte Jezi, ou se yon machin ki san limyè. Lè w poko aksepte Jezi, ou san defans. Kèlkeswa sa mechan vle eseye, li ka eseye l sou ou. Zanmi m, aksepte Jezi. Ou menm ki aksepte Jezi, mande Bondye pou l kenbe w sou chemen an. Ann sispann tonbe leve nan levanjil. Ann sispann fè se levanjil jan nou vle. Ann sispann fè sa nou vle nan levanjil. Alelouya. Fè sa nou vle nan levanjil. Men fò nou fè levanjil pou Letènèl. Ann sispann fè tèt nou plezi, men pou n fè Bondye plezi. Dans le nom de Jésus, pou n peye pri a, pou n rete nan plas la. Ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye kache w. Dans le nom de Jésus. Amen, alelouya.